Di gen bagay, gen bagay, di gen bagay, gen bagay. Verite a frape fò e l fè anpil moun mal. Hum! Apre Sophia Martelly te fin bay Esther Antoine yon joufran pou l degaje l prese prese pou l anlve deklarasyon l te fè nan New York Times lan, hum! Esther gad anwo l gad anba, li di, Gade Soso! Hum! Si w santi w gen fanm nan fanm ou, rele m lajistis si w kapab. Rele m lajistis paske m tèlman gen bagay pou m di lajistis, lajistis ka tou kraze sou nou. Ki sa k fè Esther gade nou ap ouvè kò l konsa nan larepiblik? Sou ki sa l kanpe pou l reponn gwo Soso konsa? Frè e sè byeneme, bagay yo pa piti non. M pral eksplike w. Chay sot sou tèt li tonbe sou zepòl. Aprè Sophia Martelly, se pral kou Kiko, se Remy li menm ki sa l pral fè, li deside pote plent kont jounalis New York Times lan ki ekri rapò a paske l ap fè manti sou li. Ki sa k pral genyen nan la repiblik? Men kesyon k ap poze, poukisa s ann Ayiti yo deside pote plent, tandike n konnen jounalis la s on jounalis entènasyonal, yo pale nan kot Ozetazini pito, gen sekrè. Medam, matmwazèl e mesye, ebyen fout Daniel frape fò. Monchè m pa kache di w, si Ariel pa ranje pye l, y ap fin wè anba l nèt wi. M gen anpil detay m pral ba ou. Mwen envite w rale chèz ou chita konfòtableman. Fouco zanmi enfo pa w rantre lakay ou se yon plezi. M pral ba ou tout tripotay sa yo nan bon ti mamit san retire e san mete. Bonjour, bonswa tout moun kouman nou ye? Ankò yon lòt fwa m ap di w mèsi. Mèsi paske w fè n konfyans pou nou enfòme w. E mèsi pou fidelite w ak pasyans ou. Mèsi paske w like. Mèsi paske w abone. E mèsi paske w pataje videyo a, sa fè n plezi anpil anpil. Ankò yon lòt fwa, si w fèk tonbe sou chanèl la, pa ezite aktive klòch notifikasyon pa w la pou w pa rate okenn videyo. Se zanmi pa w, Fouco. Nou te gen chans prezante w yon ti kont. Kont sa ki se te, yon kana ponn yon ze ant fwontyè Ayiti ak Repiblik Dominikèn nan, pou ki peyi alò ze sa ye? Hum! Mèsi a chak fanatik ki te kòmante. Repons lan, se ke kana pa konn ponn, se kann ki ponn, puiske se kann ki femèl la. Donk, pa t gen okenn ze ki te fèt sou fwontyè a. Frè e sè byeneme, ann pati krikrak pou nouvo kont ke nou genyen. Mwen rele Henry Campa, pwofesyon mwen an nan nonm. Pa ezite kite eleman de repons pa w la nan kòmantè la, sa ap fè nou plezi anpil anpil. Madmwazèl e mesye, jan ke m te anonse w, se bagay ki bèl nan lavi, lè w wè de gran chire deside fè zen, lè de gwo lougawou deside batay, frè e sè byeneme, se pa ti bagay piti. Donk, Esther Antoine se on ansyen manman baz phtk, epi tou gen Gwo Soso ki se rèn phtk, donk medam yo deside toke kòn yo ansanm. Kòm etan done, apre Jovenel fin mouri gon pakèt verite k ap pran lari, gon seri de moun nou te pran yo pou ti Jezi nan po krab, malerezman yo pa t janm sa, se jounen jodi a n ap dekouvri nan ki nivo moun sa yo kriminèl. Ebyen frè e sè byeneme, San pran souf, m pa konn ki kote Esther pase l al tonbe nan New York Times. Rive l rive nan New York Times, l ap eksplike. Ebyen, prezidan Jovenel menm ak bouch li konn di l, li konn wè mesye yo k ap fè kòripsyon. Li konn wè minis phtk yo gade nou k ap vòlè, k ap foure men yo, k ap fè tout gagòt andedan peyi a. Men, li menm sa l te konn fè, dèfwa l fèmen je l sou nèg yo, li di, kite yo vòlè mwen menm pandan moman an, ki sa m ap fè, kite m mete ti kouran an, kite m kontinye fè wout mwen paske sa m te pwomèt moun yo, mezanmi, fò m arive fè l. Ebyen, medam, matmwazèl e mesye, se bagay ki tris nan lavi wi, lè w chèf tandike w p ap dirije, w pa gen okenn otorite, paske si ke ou se prezidan, ou pa gen pyès minis ki kanpe ansanm avè w. Donk, kòman w pral fè travay la? Minis ki la yo, se pa minis ou, se travay bòs yo yo vin fè. Se pa pou san rezon, ebyen, lè Jovenel te nan kanpay, toujou selon deklarasyon Esther fè nan New York Times, li fè konprann ke Lè l ap mache ak Martelly, moun yo yon ti jan ap fè retisans, yo pa vle rapwoche yo kote Jovenel, puiske Jovenel sanble ansanm ak yo. Jovenel s on ti tèt grenn, s on ti nèg ki soti nan Twou di Nò. Nou konprann, frè e sè. Donk, li pral mande pou Martelly kite Jovenel jere koze l pou kont li. Jovenel gen langaj, li s on peyizan, l konn kòman pou l pale ak moun yo. Bagay sa ta pral fè Gwo Soso mal! Ta pral fè rèn nan mal, paske kòman fè m mete yon prens nan palè a, mache ansanm avèk esklav la, epi kounye a la, pou lòt ekip ap di w kite esklav pou kont li, ebyen l pral rele Esther pou l fè l eksplikasyon, pou l redi zòrèy li, pou l di l gade wè Martelly ki pa ansanm avèk Jovenel la, ebyen ou menm ou la pou w rakonte m tout sa k ap pase, tout deplasman Jovenel ap fè, ebyen fò w gentan rele m nan telefòn pou di m Jovenel pral tèl kote, men kisa k pral fèt. Lè Esther di l men non, m p ap travay ansanm avèk fanmi Martelly, se ak fanmi Moïse, li di w genlè pa konprann ke Jovenel se pwopriyete prive lafanmi Martelly. Ou genlè pa konprann Jovenel s on ti esklav lafanmi Martelly. Epi lafanmi Martelly menm se esklav Boulos a Dimitri Vorbe. Donk, frè e sè byeneme, menm jan w wè Jovenel oparavan te esklav Martelly a, se menm jan tou Martelly esklav madanm ni. E madanm ni k ap dirije. Paske s on fanm ka gen le kouraj, s on fanm ka kilote ase pou l di w konsa, Jovenel Moïse se pwopriyete prive m li ye, ou dwe rakonte m tout sa k ap pase, donk franchman ou menm, fò w ta fristre, fò sa ta ba w tèt fè mal. Ebyen medam, matmwazèl e mesye, medam yo deside toke kòn yo, Sofia di li menm li pral lajistis, paske fi a pa ka al fè yon gwosè yon deklarasyon konsa sou li, li pa ka al fè manti sou li. Epi rapidman ou gen kabinè Esther Antoine li menm ki kanpe ki di, n ap kenbe desizyon an, m pa gen okenn eskiz m pral fè, m pa pral di New York Times retire, dayè ou te di sa vre. Donk, jou fran fin pase, nou pa tande kote larèn PHTK fè, manman bazon bò, donk bagay la konplike nan la repiblik. E kòm etan done frè e sè byeneme, youn nan jounalis ki t ap mennen ankèt pou ke yo te kapab ekri atik sa, ebyen, frè gwo manman, ki sa k pral pase, deside pran direksyon lajistis pou l pote plent paske moun nan pa ka chita l fè tout manti sa sou li nan atik la. Men sa k grav la frè e sè byeneme, se toujou an Ayiti yo ap vini paske yo konnen yo gen jij, yo gen avoka, lajistis deja pou yo. Donk, kòman w te ka konprann ou pral lajistis ak yon moun, epi lajistis deja pou li, menm si li touye 300 moun deja? Donk, konprann bagay yo, poukisa w pral lajistis ansanm ak moun sa? Men, si w bezwen lajistis donmo vre, ann ale nan kot, ann ale usa, ann ale kote k gen jistis pou tout bon. Paske lè yon jounalis entènasyonal pran san l, pran tan l, mennen envestigasyon pou ekri yon atik, se ke tout sa l di nan atik la l gen prèv. Eske n konprann frè e sè? Men kòm etan done tou sa yo se bobin paske si madan Mateli kapab bay yon jou fran pou jan fanm sa pwisan, pou jan kako madanm sa laj frè e sè, pou l bay yon jou fran epi Esther kanpe konsa pou l di l en en, m p ap fè bak non, m p ap met ajenou devan w piske w te di l e ou mèt rele m lajistis m ap pwouve l donk depi lè sa m pa konn si se presyon Gwo Soso t ap bay, si se presyon larèn t ap bay, ebyen frè e sè byeneme bagay la konplike nan la repiblik puiske kounye a se lajistis, lajistis. Nou genyen Daniel Foot li menm ki fè yon gwo deklarasyon, bagay la konplike, li trete Ariel Henry kòm fo premye minis paske si w pa t yon fake premye minis, aprè 5 mwa, prèske 6 mwa, Kisa w fè? Nan ki nivo dosye asasina Jovenel Moïse la ye? Kisa w fè pou montre lemond ke w gen volonte, ke w pa patisipe nan krim sila? Ayy! Kèt, kesyon an konplike. Kisa w fè pou pwouve lemond antye ke w pa patisipe nan asasina prezidan Jovenel Moïse? Frè e sè byeneme, èske nou wè PM Ariel pwouve yon bagay? Antouka, 7 fevriye pral gen kriye, pral gen rèl nan peyi Dayiti. Bagay la pap dous non frè e sè. Manman pitit, kòmanse mare vant nou tande, kòmanse chèche kòd paske sitiyasyon an pral konplike. Operasyon fèmen Ayiti lanse. Medam, matmwazèl e mesye, jounen jodi a n rive nan yon kafou, tande byen e konprann byen. Yon moun ki debake an Ayiti, ou pa bezwen wè sa m di w la, bay tèt ou pwoblèm oubyen chèche sekirite etsetera, puiske depi w antre nan an Ayiti, se deja nan yon prizon w ye. Ayiti se yon prizon nan Karayib la. Donk, peyi a nèt se yon prizon, pa gen diferans kòmsi moun anwo, moun anba, moun ki nan gouvènman, moun ki gang. Peyi a se yon prizon. Peyi a gangsterize. Peyi a pouri. Peyi a se vòlò sèlman k ladan. Frè e sè byeneme, fò m di nou, moun ki di yo ap batay kont sistèm, dèfwa nan lavi, se ti bagay ki pi piti yo. Se sa ki pi ba yo nou neglije pandan n ap fokis sou sa k pi gran yo. Lè m di operasyon fèmen Ayiti, paske kòm ou te ka konprann pou prezidan kanpe, on lajan te 17 wotè, li desann li a 60 goud, gade non pèp soti manifeste. Jounen jodi a, poukisa nou pa soti manifeste? Se paske nou tout se vòlè nan peyi a. Donk, fòk ke lon moun desann Ayiti, pa gen kesyon lajistis, frè e sè. Pa gen kesyon lajistis nan peyi Dayiti. On moun ki ba w li vlèk pou ou, gade nou kenbe l ou vlèk pou li. Dosye al nan lajistis la, sa a pa mete l nan tèt ou. Ou viktim, ou viktim. Donk, toutotan w ka chache klan ou fè klengout ou pou kanpe rèd nan baz ou, li pi bon pou ou. Paske dosye lajistis la, sa pa egziste nan peyi. Paske si lajistis te egziste, yon prezidan pa ka asasine lakay li, epi jiska prezan, pa gen anyen ki fèt, se ti monte desann tolalito k ap fèt, ou pa janm tande otè entelektyèl, moun ki te peye pou fè krim sa a, ou pa janm tande yo di anyen de li. Tandike la, li nan gouvènman, l ap mache, l ap manje ansanm ak yo, eksetera. Èske gen lajistis? Non, pa gen lajistis nan peyi sa. Yon moun kontwole bla ou pou depi ou pa mouri, bla ou pou li tou yon bagay ki osi senp. Donk se sa k fè m di nou, Ayiti transfòme an prizon. E se sèl grenn prizon ki genyen nan Karayib la. Medam, matmwazèl e mesye, yon prezidan ki monte, nou pa di yon gwo bagay wi. E fò m di nou, ou wè moman sa a? Ou wè moman sa a, si n kite l ale, si n rate l, nou pa chavire sistèm nan pou tout bon. Nou pa try pou n retounen ak tout sa k te la avan aran yo, ebyen nou p ap janm jwenn okazyon sa a ankò. Paske nan moman, nan kafou Ayiti rive la, s on okazyon an nò nou genyen pou n chavire sistèm nan. Frè e sè byeneme, kòm ou te ka konprann pou an venteyinyèm syèk, Ebyen, se kounye a pou prezidan ap vini pou l ap mete aksan sou ti bagay ki pi piti a pou l desann baba konsa, pou l ap di w konsa, fò chak sitwayen genyen ak de nesans. Tande byen wi, ou pa ka nan yon peyi pou gen 20, pou gen 30 an, pou gen timoun ki gen 10 an, 12, 13 an, epi yo pa janm gon ak de nesans. Konprann byen wi, pou an venteyinyèm syèk, pou jiskaprezan, gen moun ki pa gen ak de nesans nan peyi. Tandiske nan lòt peyi a, imedyatman w fèt li tou deja ekri l enskri yon kote yo konnen gon timoun ki fèt. Ò, nan peyi pa bò isit nou 50 te mèt fèt nou poko janm gen ak de nesans. Ak de nesans lan son liks li ye. Paske si pwoblèm sa yo fò yo rezoud, fò n konn konbyen moun k ap viv sou ti bout tè a. Chak moun ki fèt fò yo anrejistre, fòk yo gon papye, fò yo gon batistè. E pa dènyèman la nou wè Jovenel vini, l ap goumen pou l wè kòman l te kapab fè pou tout Ayisyen gon ak de nesans. Medam, matmwazèl e mesye, imajine w an venteyinyèm syèk, ou gon kat idantite ki pa otantik. Dosye 4 dèmalòg la, jounen jodi a, ki sa nou wè k pase ladan? Kote nèg ki t ap batay, ki t ap di w wi, 4 dèmalòg pa bon, fò n tounen ansanm avèk premye kat la? Frè e sè byeneme, w konn ki pwoblèm nèg yo te gen ansanm avèk 4 dèmalòg la? Donk, kat dèmalòg la s on kat, nan nenpòt peyi w rive sou latè, imedyatman, ou konnen l gon pis elektwonik ladan. Nan pis elektwonik la, li genyen non w, prenon w, dat ou fèt, nan ki peyi ou soti, etsetera. Tout bagay sa yo nan ti pis elektwonik la w wè a. Men ansyen kat idantite nou te genyen an, pa t gen bagay sa ladan. E pa gen kote w pase avèk kat sa nan mond lan pou yo pa felisite w paske sa s on gwo pa annavan nou fè. Ki sa k fè nèg yo gen pwoblèm spesyalman Youri Latortue? Medam, matmwazèl e mesye, raple nou, raple nou met sa nan tèt nou. Se pa pou 100 rezon w wè Jovenel Moïse te kanpe l te di, ou wè avèk kat sa, Humm depi eleksyon fin fèt nan yon ti tan ki tou kout ebyen rezilta ap gentan bay. Bon m eksplike nou kisa k bay mesye yo pwoblèm. Raple nou an 2004, an 2004 te genyen yon gwo siklòn ki te pase. Gwo siklòn sa ki te pase a, li te pase nan Mapou, anpil moun mouri. Li te pase fon vèrèt, dezas, m pa kache di w anpil moun te mouri, dlo bwote anpil moun. Li te pase Gonayiv osi, anpil moun te pèdi lavi yo, kay etsetera. Tout moun sa yo ki mouri an frèzesè byeneme, kisa nèg yo fè? Hum! Lè w tande lis non moun ap soti, moun ki pral vote, tande byen wi, nan ki nivo nèg pa bor isit kriminèl. Yo pa t gen pwoblèm ansanm avèk kontra Jovenel pa t ba yo etsetera. Men bon m eksplike w. Kounye a la, lè eleksyon pral fèt, malgre tout kantite moun sa yo ki mouri nan Gonayiv, nan Sidès, nan Lwès etsetera, Ebyen non moun sa yo stil toujou nan lis elektoral frèzesè, moun ki sipoze al vote. Donk kisa k pral pase, mesye yo vote pou tout moun mouri sa yo otomatik, pase tout kat nan men yo. Eske n konprann frèzesè byeneme? Men, avèk nouvo kat idantite sa, nèg yo pap ka fè l. Se pou rezon sa ki fè yo te kanpe an kwa kont kat dèmalòg. Pase lòt ansyen kat la e just yon ti foto yo fè pou ou non etc. Men pa gen yon kote, pa gen yon sistèm ou ka foure l vrèman nan yon machin, imedyatman ou mete l ki kapab li l ki pou di men kiyès ou ye, men ki kote ou soti, men nasyonalite ou, men ki laj ou gen, men nan ki ane etc. Ou te fèt. Pa gen sa ladan, se pa pou 100 rezon ou wè nèg yo, gade non, t ap fè popilasyon an fè makak, Ouvè kat yo, chire l, retire pis elektwonik pou di w sa pa bon, gade non sa ap fè nou vote otomatik, manti. Jounen jodi a, si l pa t bon pou yo, èske w wè yo nan fè diskisyon kat dèmalòg ankò? Non yo pa nan fè diskisyon sa ankò. E yo fè kat la anvan ou met la. Yo pa nan fè diskisyon sa ankò. Donk se paske lòt kat la te plis itil yo nan eleksyon paske sa pèmèt yo vote pou yon seri de moun, men sa a yo pap kapab. Hum! Tande byen wi e konprann byen. Medam, matmwazèl e mesye, lò moun ap pale de chanjman sistèm paske gwo towo sa yo, gwo vòlò sa yo, lò ap pran lè phtk, lè Boulos, lè Dimitri, moun sa yo tèlman fè peyi a mal. Frè e sè byeneme, si w monte nan zòn Tomasen, zòn Fèmat, Mesye wo, lè w wè lajan pwès nan men moun, se yon bagay apa. Gon seri de konstriksyon w wè k ap fèt epi yo just abandone. Yo just abandone. Men, nèg phtk sa yo, nou fè peyi a mal wi. Nou fè peyi a mal wi. Men, frè e sè byeneme, moun sa yo se pa moun k ap mouri fasil. Se pa moun kòmsi tranbleman de tè ap pase pre yo pou touye yon sèl kou. Non, se nou menm ki pou travay, ki pou batay, pou n just chavire sistèm nan nan men yo, pou n mete yo deyò nan peyi a, lè yo pa panse. Paske lè ou di w ap batay kont yon sistèm, paske nou pa ka an venteyinyèm syèk epi jiskaprezan pou kay nan peyi Dayiti pa gen adrès. Konprann byen wi frè e sè byeneme, se Dèlma omwen kon ti jan trase. Lè m di w kay la pa gen adrès la, se pa kòmsi w just leve ou mete yon nimewo sou kay ou non, non. Sa vle di, gon sistèm ki la, ki di tèl kay gen tèl nimewo, tèl kay gen tèl nimewo. Donk, si gon apatman ki genyen plizyè floor ladan, donk chak pati yo gen nimewo pa yo. Chak ri gen nimewo yo. Chak kay, mezanmi, yo gen nimewo. Kòman w fè nan venteyinyèm syèk epi nou toujou ap di bò pil fatra agoch adwat? Donk, frè e sè byeneme, antanke Ayisyen, nou sipoze kòmanse panse ak bagay sa yo. Kòman w te ka fè viv nan peyi epi nou pa gen santim? Nou sipoze tounen ansanm avèk bagay sa yo. Se pa pou 100 rezon ou wè Jovenel t ap batay pou dosye goud. Bon m eksplike nou. Gen moun ki ale nan anbasad k al mande viza, just pou dosye santim sèlman wi yo pa gen viza. Paske lè w di w ap travay w ap touche 10.000 goud. Men ou pa ka di m w ap touche 10.000 goud ou won, fò w peye taks ladan. Donk tout gran peyi kòmanse pa santim. Nou menm, dola, 5 goud, 10 goud, men jounen jodi a menm 10 goud gen kote yo pa vle pran l nan men moun ankò. Santim nan ki sa l pèmèt ou fè? Lè gen santim nan peyi, li pèmèt ou kòmanse de zewo pou pase monte. Men nan peyi Dayiti nou fèmen sou sa yo, sa vle di nèg la pwouve w non sèl jou l ka leve l milyonè. Non sèl fason w ka milyonè non sèl jou sof sof si w nan bòlèt. Ou jwe ou genyen. Men gon seri de nèg yo vle rich sèlman nan leta. Frè se sè byeneme, kòman w te ka konprann pou w ale nan makèt epi makèt la just yo di w bagay la vann 27 goud epi pou yo remèt ou 3 goud la, yo di w pran sirèt. Oubyen yo di w pa gen monnen w kite 3 goud la, se ou k ap fè defisi. Peyi pa fonksyone san santim. Fòk peyi a gen santim ladan, paske santim nan ekstrèmoman enpòtan. E enstitisyon ki la, ki pou klase bagay sa yo, yo vòlè pi rèd toujou. Lè w debake nan yon tribinal, w al fè yon resepise. Ou parèt nan tribinal la, ou wè nan papye a l make 15 goud. Tande byen wi. Ou parèt nan pòt la, ou wè resepise a make 15 goud. Lè w di w vin fè yon resepise w bay 15 goud, yo di, o, o, madanm sa w ap fè la? Non l pa fèt 15 goud, nou bay 250 goud. Men se kwa listwa? Se kwa listwa, frè e sè byeneme? Donk, toutotan nou pa repanse a sa yo, pou n desann nan nivo ki pi ba a, pou nou remonte, nou panse kòmsi se kouri dèyè Boulos, kouri dèyè yo, se sa k ap pèmèt nou jwenn solisyon otomatik. Non. Gon jan nou desann ba ba pou n chanje bagay la nan men yo, lè yo ap try pou yo antre a, yo ap tèlman santre, pye yo ap tèlman mare, se pete yo ap pete kouri. Donk, frè e sè byeneme, chanje sistèm, se nan ti sa yo n dwe kòmanse. Fòk ke kay yo kapab gen adrès nòmalman, fòk wou yo kapab trase, fò n tounen ansanm avèk santim nan peyi a. Fòk gen bagay ki vann 50 santim, fòk gen bagay ki vann 60 santim, fòk gen bagay ki vann 5 goud 50, fòk gen 20, fòk gen 25, fòk gen 50 kòb etsetera, fòk gen yo, fòk yo retounen. Toutotan n ap grenpe kouri pase monte n ap jwenn dola, se toutotan gen plis moun k ap koubi nan lamizè. Donk, nou kapab konprann jounen jodi a, pa gen pyès moun nan peyi a ki vle kòmanse par le kòmansman. Moun nan just di w, m vle milyonè. Men milyonè l ap milyonè a, fò w kòmanse, fò w gon liy a swiv, fò w gon etap tout moun wè w soti nan santim, ou pase nan goud, ou pran 5 goud, ou pran 10 goud ou pase monte. Nèg la just antre nan leta, epi se gade w gade w wè l ap konstwi bilding. Se gade w gade w tande li gentan gen tèl kay tèl peyi. Se tande w tande l achte 5 kay New York, 10 kay Miami, kay an Swis, kay an Repiblik Dominikèn, etc. Men, sa yo pa fè sans. Donk, menm moun ki plase, ki la, k ta sipoze kanpe pou wè kòman yo te kapab relve peyi a, yo menm tou y ap fè gwo kou, yo menm tou y ap vòlè pandan yo pretann y ap batay kont sistèm. Kont ki sistèm w ap batay la? Donk, medam, matmwazèl e mesye, nou lèzayisyen, nou bezwen pwòpte tèt nou. Efò sa se nou k pou fè l ansanm avèk tèt nou. Nou bezwen benyen chak jou. Nou bezwen mete nou nan yon nivo. Nou bezwen netwaye katye. Chita la tann leta ebyen se mal n ap vin pi mal. Paske toutotan w ap tchway pou pwòp, toutotan w ap netwaye antouraj ou, se toutotan w rale pi bon espri sou ou. Se toutotan gade non ou viv byen. Sa ka rive ou pa gon gwo kay, ou pa gon gwo chato, e gen de moun menm si w lage l nan gwo chato a, l ap stil toujou rete salòp paske l pa abitye nan lapwòpte. Men, ou rete nan ti joupa, gon fason pran swen joupa a, ebyen prezidan Lèzetazini, en grand pwisans mondyal yo ap vini, yo ap santi yo kouche nan ti joupa w la, yo ap santi yo alèz paske joupa fre. Li santi bon, ou pwòpte l, ou bale devan pòt ou, retire fatra. Donk, Frè e sè byeneme, li enpòtan jounen jodi a pou chak Ayisyen pran responsabilite yo. N ap batay kont sistèm, omwen fò nou try pou n batay ansanm avèk leta, moun k ap dirije yo an venteyinyèm syèk pou kay gen adrès, pou ri yo trase, pou n sispann fè ti geto, ti baz, ti sesi, ti sela. E jou desizyon sa yo pran nan peyi a, pou ri trase, gade non pou chak kay gen nimewo, gon seri de gwo boujwa nan peyi a, yo ap gen pwoblèm. Pase lè yo gen gang yo, yo p ap janm vle kòmsi pou ri trase, pou kay fèt nòmal, pou chak kay gen nimewo. Ase yo konnen, imedyatman, tout reanjistre sou yon sistèm, yo tape, yo wè kote entèl rete, yo pral chèche l nòmalman. Kòman ou te ka konprann pou non peyi w ap viv an venteyinyèm syèk, on nèg fin fon krim, 72 èdtan pase nou poko ka pran moun sa yo? Donk se pa pou 100 rezon ou wè yo kenbe w nan liy sa. Se pa pou 100 rezon ou wè Jovenel Moïse te konn kanpe l ap plede l di w an venteyinyèm syèk mezanmi fòk chak moun kapab gen ak de nesans, fò chak moun kapab gen yon kat idantite ki otantik, fò chak moun mezanmi ka gen yon debit kat nan men l, kote l pase sou latè beni pou lajan l nan gade nou nan men l. Men, w ap toujou wè gon seri de gwo jounalis ki te kanpe an kwa pou sa pa fèt paske yo ap travay pou bòs yo. Imedyatman moun nan gen aksè avèk yon debit card, ebyen sa ki pral pase, bòs la p ap ka vòlè lajan ankò. Hum! Tande byen wi, kounya la ou pa pral mache fè 3 zèdtan, 5 èdtan devan bank, ou fin mete kòb ameriken an, lè w rive yo di w se sèl 100 dola w ka retire. Lajan w nan tout kote w pase, ou t ap ansanm avè l, ou pase nan tèl peyi, ou swipe, ou pase la, ou swipe, ou pase la, gade non, tout kote w rive w ap achte online, w ap fè yon pakèt bagay. Se pa pou 100 rezon w wè nèg sa yo mete jan de moun sa yo la ki pou konbat. Imedyatman gon bon desizyon k ap pran nan peyi a, e ou konnen edikasyon pèp la pa fèt, gon pakèt tèt nan sak, donk. On pakèt politisyen ki pa deside fè anyen pou peyi a se sou vòlò yo kanpe tou, sou ekip bann chenpanze, sou ekip bann esklav volontè, lè bon desizyon ap pran pou wè kòman n te kapab releve peyi a, ba l bourad pouse Ayiti lage devan, ebyen yo menm sa yo fè se rale yo ap rale lage nan tou, fè manifestasyon, boule kraze pou patwon yo. E se pa pou 100 rezon ou wè gon seri de gwo politisyen, gwo entelektyèl nan peyi Dayiti, malgre nivo etid moun nan te fè, gade nou kite peyi Dayiti al etidye, etidye lemond, fè tou di mond frè e sè byeneme, lè yo tounen pa bò isit, Boulos stil pa gen respè pou yo, malgre etid yo fè. Dimitri Vob stil pa gen respè pou yo. Mateli stil pa gen respè pou yo, paske li konnen yo sou ekip bann vòlò yo ye. Li konnen yo pa onèt vre. Donk kounya la, fè gwo etid eksetera e tandiske ou pa onèt kisa l itil peyi a? Donk gon seri de jounalis ki di w y ap batay, y ap batay pou fè dis pou fè dat. A chak fwa gon gran desizyon k pran nan peyi a pou wè kòman n te kapab pase nan lòt faz, ebyen moun sa yo, yo tonbe goumen. Pase enterè bòs yo menase, se yo pap jwenn sponsò ankò. Paske lè yon prezidan vini li di w fò tout moun gen ak de nesans, fò kat idantite sa chanje, fò ke tout ayisyen gen aksè ansanm avèk yon debit kat kote l pase pou ke li gen lajan l nan pòch li, li gen lajan l nan ti kat la, kote l pase l ka achte l ka fè sa l vle, moun sa kanpe an kwa. Moun nan di w non sa pa bon, sa pap ka fèt, nou boule n kraze peyi. Donk, eksplike m ki kote nou vle ale. Donk, nou chè Ayisyen, li lè li tan mezanmi pou n batay pou bon bagay. E sa k fè m di, operasyon fèmen Ayiti. Paske si nou pa ka batay pou sa yo, di m pou ki sa n ap batay? Eske n ap toujou batay pou 1000 goud, pou plat manje depi vant nou fin plen ke nou redi nou manje 2 kin diri ansanm avèk 3 kola, nou rann on gaz, nou moute on kabann, gade non nou kouche, nou fè bagay nou plumen, epi nan sent nou fè pitit, epi lòt semèn ankò woy, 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 fò l ale, fò l ale, se toujou konsa. Men mezanmi, si n ap batay, si n di nou vle a e sitiyasyon lavi nou chanje, fòk gen de sakrifis ki fèt. Fòk santim tounen. Fòk ke peyi a mezanmi kapab trase nòmalman. Fòk ke tout moun kapab gen aksè ak lajan yo ki labank. Pou n sispann pran liy men longè. Ou nan peyi w ap travay wi frè e sè byeneme. W ap travay trè di. Ou pa nan vòlè non. Tande byen, ou pa nan vòlè. Ou travay trè di, ou fè ti biznis ou etsetera, ou pa nan kontrebann, ou pa nan vann dwòg. Podyab ou pa gen kontak sa yo. Ou met ti lajan ou nan bank, imedyatman ou gon 50 mil, ou gon 60 mil, ou gon 100 mil dola labank, ebyen, tanzantan ou wè gen kèk apèl w ap resevwa. Pou yo mande w si w p ap envesti. Tanzantan yo ap ba w zizirit. Lè w vin chache lajan, yo ba w pwoblèm ankò. Epi sa w tande a, nan yon ti tan tou kout, yo plip plip, yo fè yon jan yo kidnape w, yo pran ti lajan nan men w. Men, èske sa gen sans an venteyinyèm syèk la? Pou n ap rale yon liy men longè a yon bout papye, gade non n ap siyen pou n al pran yon ti kòb, lajan nou pou nou ankò n ap pase mizè sou li. Non, ça ne se fait pas. Bagay sa yo fò n batay kont yo. Lè yon moun di l ap batay kont sistèm, se kont sa yo pou batay. Se sa yo pou fè popilasyon an konprann. Se sa k fè m di nou, jounen jodi a Jovenel gen 5 mwa depi l mouri, si n rate okazyon an nò sa, nou kite mesye sa yo vini rejenere sistèm, gade non. Jounen jodi a nou kapab wè kòman tout radyo, Gwo ekip gran toryan nan peyi a ap anonse yo pral fè fèt, yo pral debloke peyi etc. Se jis pou kapab fè w bliye sa k pase. Se jis pou kapab fè w pa kanpe devan miwa pou gade figi w antanke Ayisyen pou di non! Nan venteyinyèm syèk m pa kab viv nan sitiyasyon konsa. Se yon fason y ap fè pou yo di w, ou pa wè, peyi a debloke dyaspora, come on, come on dyaspora, ou mèt vini, vin patisipe ou menm ou sot kote w soti nan peyi w la, e vini plapla, vin pran plezi apre sa w tounen. Malerezman, ou fin fè tout vi w ap travay kay blan, ou pa ka, lè ke w rive nan moman retrèt ou pa fouti rantre pou vin fè yon ti biznis. Non! Esplike m. Sa vle di ou chita la sèlman travay pou bil bay fanmi w manje epi se fini. Poukisa w te fèt? Poukisa w te vin sou latè? Donk, nou menm ki nan dyaspora, lenpòtan, lè n tande mesye sa yo ap bat kò yo anba, ap di w yo pral fè sesi, yo pral fè kanaval, paske se sou mizè ankò y ap vin fè w danse. Epi kou yon prezidan monte, kou yon prezidan monte, pou gon bagay serye k fèt nan peyi a, rrr, tout rete y ap di w malerèz pa nan fèt, malere pa nan fèt, entèl nou pa ka nan grangou epi pou n ap danse, etsetera. Tandiske a chak fwa peyi a rive nan yon kafou pou l libere anba men mechan yo, se yo menm ankò ki sèvi kòm boukliye nèg yo, gran toryan k anlè yo, pou kapab fè n danse. Donk, kòm ou wè yo fè manifestasyon nan peyi Dayiti, a chak fwa gen manifestasyon, èske w wè moun yo santi yon bagay vrèman? Ou pa toujou wè yo mete djaz deyò, n ap danse, way, way, fò l ale. Men se plezi nou n ap pran. Sa se di plezi la. Donk, yo konnen kòman pou yo fè nou mache. Se sa k fè w wè, sistèm nan gen yon klavye devan l, li peze touch sa, koo! Epi l di, kidnapin, kidnapin, kidnapin nèt al kole. Li peze bouton sa, koo! Epi l di, gade, fout yo plezi, fout yo plezi nèt al kole. Li peze bouton sa, koo! Epi l di, monte lajan ameriken an. Li peze bouton sa, l di, koupe gaz la. Men mezanmi, èske n kab viv nan sitiyasyon konsa an venteyinyèm syèk? Pèp ayisyen, hum! Si n pa pran konsyans de eta nou, si n pa kòmanse chanje lavi nou, si n pa kòmanse pwòpte tèt nou, bale lakay nou, ranmase fatra nan blòk nou, bagay la ap di pou nou, e si n rate okazyon sa, nou pa fout mesye sa yon leson, paske si n pa tchway pou nou rebalanse a zewo pou nou releve peyi a, erè nou fè yo, pou nou tchway pou nou korije yo, enstitisyon nou yo ki tonbe plat atè, pou n tchway pou n mete prensip ladan yo, ebyen, n ap fè vi nou konsa, n ap fè vi n nan mande, n ap fè vi nou nan grangou, n ap fè vi n nan kras, n ap fè vi nou nan lamizè, tandike gon seri de moun nan peyi a k ap toujou fè milyon sou tèt nou, epi yo fè nou konprann ke peyi pòv, yo fè nou konprann ke se prezidan ki anpeche peyi vanse. Medam, madmwazèl e mesye, bon m eksplike w yon bagay. M ap raple mwen on lè, li te nan dizè pral nan onzè. Yo ap vide yon asfat, yo ap fon wout. W ap gade Jovenel ki kanpe a onzè nan aswè a. Tande byen wi, a onzè di swa, li kanpe. L ap gade machin nan k ap vide, gade non moun ap travay nan nwit la. Kòman n konprann sa? On prezidan wi kanpe onzè. Onzè, sa vle di si l pa kanpe la pou l fèt, li p ap fèt. Gon seri de moun, gade non, k ap peye yon seri de chenpanze pou vin kraze. Ou pa wè sa Youri te fè l fout dife nan machin nan? Donk jounen jodi a kote l? Kot moun sa yo k t ap manifeste a? Kote yo? Tandike machin nan se peyi a l te itil, se wout li t ap fè. Ou fout dife ladan. Pou ki sa w fè l? Pou papa w, pou patwon w ou fè l, pou Boulos, pou Dimitri Vorbe ou fè l. Tandiske wout la kiyès li t ap itil se popilasyon paske lè l ap soti an pwovens ansanm avèk machandiz son tèt kamyon epi wout pa bon chak aksidan fèt epi se fanmi l ki pèdi paske ou menm ou pa pral monte l w ap vòlè lajan leta gade non gen gwo kamyon isit gwo kamyon laba. Donk, frè e sè byeneme, sa pa menm travay prezidan nan, paske nan peyi ou gen ministè anviwònman, ministè anviwònman, minis lan sèlman nan Pòtoprens li rete gen kote, gen kote nan Jeremi li pa janm konnen. Gen majistra k plase, gen azèk, gen asèk, gen delege de vil. Donk, kote moun sa yo, prezidan se li k pou kanpe, k pou fè tout, poukisa nou nan pòs la? Donk, frè e sè byeneme, li lè li tan, yon moun ki nan pòs fò l kapab asime responsabilite l paske peyi a pa rezime an prezidan. Fòk senatè a jwe wòl li, fòk depite a jwe wòl li, fòk minis yo jwe wòl yo, fò majistra, fò chak moun kapab pran responsabilite yo. Donk, mwen menm mwen m di nou lanse operasyon fèmen Ayiti paske prizon sa a fò n kraze l. Prizon sa fò n soti ladan l. Labirent sa mezanmi pèp ayisyen fò n try pou n wè kòman n te kapab releve peyi a paske se nou, se responsabilite nou pou n fè lonè peyi Dayiti. Antouka, jan m toujou renmen di l, Ayiti se la repiblik dè koken sof vòlè k ap rete. Ki vivra vèra men ki moura kakara. Si gen bagay, gen bagay! Si gen bagay, gen bagay!